pral gade, tande videyo sa. E bon, lameri Wozo soti yon arète ki di pou nou peye taks pou sab ke n al pran nan komin Wozo. E se pa nou menm ki fè sab la, se achte n al achte. Si nou al achte, m panse ke nou pa ka repeye l ankò, repeye, peye taks ankò. Premyeman, taks leta mande pou nou peye pou kamyon, se asirans, plak, viyèt, epi l mande pou chak chofè k ap kondwi yon machin gen yon pèmi kondwi lan pòch li, ke nou menm nou genyen l. Lameri a mande pou nou peye, pandansetan ke nou menm nou te gentan peye taks deja. Lameri a li menm li prale lan fon an, kote moun k ap fè materyo a pou l al reklame taks pou meri an. Paske nou menm se achte n achte. Nou pa ka fin achte lè fini pou n peye taks ankò. Sa lameri a mande a li enjis, li pa jis ditou paske nou menm e pa nou menm k al pran materyo a. Epi meri a mande tou pou nou al travay a 8 è, pou nou kanpe a 6 è, dimanch nou pa gen dwa travay. Ke meri a li menm m pa konn kisa l vle fè, m pa konnen men kot meri a ye a li pa lan bòn wout la ditou, ke nou menm nou pa aksepte, nou chwazi kanpe pou jiska nouvèl òd. Bon, nou te pale a majistra a, mwen menm pèsonèlman m t ale kote l, m t al pale avè l. Bon, li te di, m te di l non, li pa ka fè l konsa. M te di l bon, m te mande l pou li fikse pri materyo a, epi lè l fikse pri materyo a nou menm lè nou achte, l ap ka jwenn pa l, l ap ka jwenn pa l la. L ap ka jwenn pa l la sou moun ki fè materyo a, men se pa sou nou l ap ye, se sou moun ki fè materyo a. Paske nou menm e achte n achte nou menm. Epi sa nou pa vle ankò, nou pa vle pòs peyaj la. Meri a ka chache yon lòt jan pou l touche kòb la lan men pandan w ap pran materyo a, l ka vin kote moun k ap vann ou materyo a, l touche. Men meri a mete yon pòs peyaj ki pa bon pou nou, pou depatman an, paske pòs peyaj ann Ayiti nou gentan wè kisa l vle di. Se bagay rezo, bagay bandi. Se sa l ye. Èske nou pè pou pòs peyaj la pa vin bay yon menm antesedan avèk sa k pase yo? Wi, paske se youn ki te kòmanse Matisan anvan ki vin bay tout sa w wè ki genyen yo. Otomatikman l mete youn, gon lòt kote pral vle pou yo mete pa yo tou. Lòt, pandansetan l pa t janm konsa. E nou pa dakò pòs peyaj la. Nou pa kanpe anfas meri a pou n di pou l pa reklame taks sou min leta. Men nou pa vle pòs peyaj la. Li gon lòt jan l ka itilize pou l touche lan men moun k ap fè sab yo. Pou konfòm ou te kapab pwopoze meri a? Pwopoze majistra a, m te di l fikse pri materyo a. Si materyo a vann 10 goud e ke nèg yo gon dezòd y ap fè lan materyo a tou, e kòmsi li pa gon pri stab. Ou menm k ap bay kliyan an materyo a, l gon pri stab, e kòmsi sa depan de kote w prale a, men e kòmsi si w konn abitye pote pou li, li atann se menm kòb la w ap pote l pou li chak moman. Men ou menm lè w al pran sab la, jodi a l gen dwa yon pri, demen l yon lòt pri. Men lè kliyan an konnen se tan ou konn pote l pou li, depi gaz pa monte, li pa wè li menm ki pral met sou pri materyo a. Sof si gaz monte, ou di l gaz monte, l aksepte, l mete yon bagay. Men depi gaz pa monte, ou di a sab la monte, ou plenyen ba li, li plenyen tou, a pa gen kòb, pa gen kòb, lè konsa ou menm ou reziye w e ou k pèdi. Pandansetan ou te konn sab la t ap vann 1000 dola, lè w rive ou jwenn nèg la mete 1500, ou vin gon 500 dola ki soti sou kòb ou a, pandansetan ou p ap ka rekipere l sou kliyan an. Bon, lòt faz la, n ap still kontinye kanpe pou jiskaske nou jwenn yon solisyon. Paske nou pa lan bloke wout, nou pa lan fè vyolans. Sof ke nou tout chofè baskil yo nou kanpe e ke men pou nou mande men majistra a pou l tounen sou desizyon ke l pran yo. Men nou menm nou di w ankò, nou pa kanpe anfas meri a pou li pa rekipere taks li yo. Men pòs peyaj la, nou pa vle l e nou pa dakò tou pou majistra a di nou pou n al travay a 8 è, pou nou kanpe a 6 è. Pwoblèm menm paske gen 4 jou la Jeremi la pa jwenn materyo pou l travay, tout moun k ap mande n materyo, tout moun, tout bagay kanpe. Sa vin kreye yon pwoblèm tou, ponp a esans yo pa vann gaz, kote k ap vann siman yo tou lavant lan diminye, bon, bòs mason yo, ou konprann se yon chèn li ye, tout moun ap touche, ap touche, tout moun ap jwenn. E ki mo w genyen pou? Pasyans, men gen moun ki gen beton ki gentan kofre deja, ki lwe potoritè epi jou ap konte sou yo, ou konprann, ki p ap bon pou yo, moun nan gen dwa te gentan gen yon bidjè ki di. E se pou 10 jou l lwe, se pou 15 jou, kounye a la, li vin gen plis, l ap vin gen plis jou, kòb la ap ogmante tou pou kliyan an. E ki pa. Nou tout ladan l nèt, nou tout aksepte. Tout moun dakò. Tout moun dakò. Mèsi bokou.